Bonsoir, bonjour, bonne nuit. E, jodi a sa se epòk sa, kontreman di, pou ke nou pa pran nan foulay ankò kòm dans les annales du passé. E, pa bay yon bagay ke ou pa genyen. Pa bay yon konsèy sou yon bagay ke ou pap viv. Pa ansenye yon bagay ke pou tèt pa w ou pa gen kapasite e pou mennen. E kiyès ki ka bay konsèy sou fanmi? E kiyès ki ka bay konsèy sou yon bòn relasyon? E apati de yon moun ki fè yon bòn eksperyans ki ka pale de sa. Kiyès ki ka pale de reyisit entèlektyèl? Kiyès ki ka bay pale de reyisit ekonomik? Sa se moun ki reyisi nan domèn nan ki kapab pase, ki ka oze pale de yon bagay konsa. Kiyès ki ka pale de yon relasyon ke li te pòv ladan l, kounye a, li pral pale de reyisit nan yon tèl relasyon parèy? Non. Yon moun ki echwe nan lanmou p ap ka ansenye mwen pèsonèlman reyisi. Li p ap ka pale mwen de estabilite familyal, paske pou tèt pa l li pa stab. Kòman l pa stab pou tèt pa l kounye a l pral vin pale de stabilite ansanm avèk mwen, de stabilite familyal, de stabilite ekonomik, de estabilite relasyonèl, eksetera. E, an reyalite, gen kèk prensip ou te aprann ki te yon ti jan akayik dans le passé, ki pa apwopriye, ki pa mache avèk le tan aktyèl. Sètadi ki pa apwopriye menm kounye a. Kèk prensip ou te aprann andeyò, kèk bagay ou te aprann, e lè sa se te ou ki te moun lè sa a. Pa egzanp, kèk bagay ou t ap viv nan liks, tou sa. Yon vye eksperyans kèlkonk ki te fè dans le passé, jounen jodi a, ou pa ka aplike li kòm bon a lepòk. Li pa apwopriye avèk tan an. Le monde évolue. Ou pa ka pa pale mwen de kòman pou mwen genyen viza ameriken, e pandansetan ou menm ou poko genyen l. Ou pa ka pa pale mwen kisa m dwe fè pou m gen yon rezidans amerikèn. Paske pou tèt pa w, ou poko genyen l. Ou pa ka pral pale mwen kòman pou m jwenn yon travay Ozetazini Damerik, an Ewòp, tandike ou menm ou pa gen yon travay ki stab nan peyi sa mwen site la. Kisa w pral pale m kounye a? Ou pral pale mwen de Meksik, men sa pou m fè m rive Meksik, men sa pou yo fè pou yo voye m tounen. Èske w te fè eksperyans lan deja? Se ki fèt, kèk eksperyans tou negatif ou te fè dans les annales du passé, menm pitit ou pa oze ansenye sa, paske li pa fèt menm tan avè w. Ok, l ap panse a yon lòt bagay, l ap viv yon nouvèl ère ki pa koresponn avèk nan tan ou te fèt la. Nan tan ou te fèt la, petèt se te nevyèm, yo te gade l kòm yon gwo bagay. Epi jounen jodi a, e filo pa anyen. Ok? Lè w te fèt la, sètifika te ka yon bagay. Posibilite ou pa ka pale moun nan kounye a, e kisa m dwe fè pou m pase nan bakaloreya, tandike ou menm ou pa fè bakaloreya, ou pa pase. Ou pa ka bay konsèy sou bagay konsa. Ou pa ka ban m konsèy sou yon relasyon amourez ke ou te genyen e ou te echwe nan pa w la. Ou pa ka ban m konsèy, m p ap pran konsèy la. Ou menm antank antwopològ ki pa genyen yon estabilite familyal, otreman di, ou pa ka ban mwen konsèy sou psychologie de la famille. Ou menm ki pa gen pitit, ou pa ka ansenye m psychologie de l'enfant. De kisa w konnen ou pral di m kounye a? Paske pou w ansenye yon bagay, dabò, tou dabò, se yon bagay ou genyen. E non sèlman se yon bagay ou genyen, se yon bagay ou reyisi ladan l. Lè konsa m ka pran foulay la nan men w. Pa ban m foulay. M p ap pran foulay. Se ki fèt, pa di moun kòman pou yo reyisi, pou tèt pa w ou pa reyisi. Pa di moun kòman pou yo lisansye nan tèl bagay, ou menm ou pa gen yon lisans, eksetera. Posibilite. Fò w prè, fò w gen kapasite pou w ap ansenye yon bagay ke, pou bay egzanp ladan l. Nenpòt sa w ap ansenye a, fò w bat pou w kapab yon egzanp. Pa egzanp, si w ap pale de stabilite familyal, fò w gen yon fanmi ki stab la. Men, ou, dans le cas contraire, ou pa gen yon fanmi ki stab, de ki estabilite familyal ou pral pale m kounye a? Ou menm ki poko janm manje sou tab nan lavi w, ou menm ki poko konn sa k rele yon bifè pa egzanp, ou pa ka vin ansenye moun kòman yo dwe manje sou tab, kòman yo dwe konpòte yo, si w pa t aprann sa. Byen ke ou kab toujou aprann sa avèk le tan, aprè w fin aprann sa, kòman pou manje sou tab, kounye a ou kapab ansenye sa. Men, posibilite ou pa janm manje sou tab yon jou, ou pa janm konn sa k rele yon bifè, kounye a ou pral di moun kòman pou yo fè, pou yo kapab manje yon bifè. Ou menm ki pa resevwa yon edikasyon familyal, ou pa ka oze ansenye edikasyon familyal, paske ou pa gen pou tèt pa w. Ou pa gen pou tèt pa w, ou pa ka bay moun. Ou pa ka bay sa w genyen. Ce qui fait, de nos jours, ou jwenn anpil foulay. Anpil moun ap fè foulay e jounen jodi a. Men gras a la teknoloji, e gen posibilite gen kèk foulay nou p ap pran jodi a. E gen kèk verite ki absoli ke moun nan te konnen akayik sou tan akayik la ki te apwopriye avèk tan l t ap viv la. Manman l te ansenye l, ki pa t menm fè uityèm. Oke, manman l te ansenye li. Li pa ka vin aplike l kòm yon verite absoli jounen jodi a. Byen ke nou kapab kwè nan konesans anpirik, oke, nan konesans vilgè, men se pa dans tous les cas. Ce qui fait, e jounen jodi a, yon vye eksperyans ou te fè, ou te fè mennaj, ou te echwe nan mennaj kèlkonk, ou pa ka vin ansenye kounye a. Ou pa ka vin ansenye moun paske ou echwe nan mennaj. Ou pa janm reyisi nan fè mennaj, ou pa janm reyisi nan maryaj, ou pa ka vin ansenye m. Kisa w pral konnen pou w ansenye m de maryaj? Ou pa konnen, bon pou tèt pa w, ou pa konnen. Ou pa gen kapasite pou w ansenye nan sa w vle ansenye a. Sa di pa fè foulay. Le tan aktyèl, se pa tan pou moun ap fè foulay jounen jodi a. Paske tout kòk yo sanse ran. Ok? E Ti Jorèl t ap viv andeyò kèlkonk, Ti Jorèl vin pase al Pòtoprens. Kounye a Ti Jorèl ap viv nan yon lòt mond. Bon, ki mizè ou pral ansenye Ti Jorèl kounye a? Si Ti Jorèl pa nan mizè ankò, ou pa ka ap ansenye Ti Jorèl. O, m sonje moman m te pase, pa moman mizè w ap pale a. Sa a se eksperyans mizè kounye a. Si Ti Jorèl kite w nan mizè toujou, yè m te bon. Ti Jorèl pa nan yè m te bon avè w, ayè m te bon. M pa nan sa avè w, ayè m te bon. Poukisa w te bon ayè, jodi a ou pa bon? Enben, gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache. Sa di fò w chèche regle zafè w ki pa mache a, e aprè kwa, w ap vin pale avèk mwen. E aprè kwa, w ap vin pale, kòman dirèj, domèn trè espesifik avèk mwen. Il y a bien des années, il y a environ 15 ans, e m t ap mete yon parfum ki te yon ti jan chè, suivan jan yo te di l la, petèt alepòk yo te konsidere l kòm yon parfum chè. Epi, pwòch mwen an di m konsa, A, pa met pafen sa non, timoun, met pafen sa, pafen ap pran dife sou ou wi. Men, sa k te kraze adilt yo nan tan pase a, nan 15, 20 tan k pase a, adilt yo te pran timoun yo kòm bègwè, kòm egare. E poutan, timoun nan konn gen plis lespri, plis kapasite ke adilt la. Epi kèk fwa yo pa rann kont, jounen jodi a, les enfants d'hier, e ou ta fè yon konparezon, e jounen jodi a, menm yon timoun 5 an ou ta jwenn, menm yon bebe ki gen 2, 3 mwa, li gen trik, li gen trik pa l. Gen posibilite nou ka sispann fè foulay afen ke nou kapab avanse. M pral di n kèk eksperyans m t ap viv. E il y a quelques années, e m te apèn deplase m vin nan Amerik di Sid. On zanmi te ansenye mwen, m poko gen 6 mwa Chili. Zanmi an ansenye mwen, monchè, fò w antre nan inivèsite, lè w tounen Ayiti, ou p ap tounen a papye a. Sa rele foulay. Foulay sa rele. Bon, menm zanmi sa t ap ansenye m, ki t ap di m, e monchè, fò w aprann bagay, bagay sa yo. Zanmi sa te antre nan inivèsite, l pa menm fini. Ou wè, èske w wè pwoblèm nan? Nèg la vin ansenye pou l ka montre w ke li nan inivèsite kèlkonk, men i rate sa l t ap ansenye w la. Kounye a, kisa yon nèg konsa pral ansenye kounye a? Poutèt pa l, li rate yon bi poutèt pa l, kounye a li di w konsa, men sa pou w fè, men sa pou w fè, men sa. Poutèt pa w, poutèt kisa ou te antre nan inivèsite ou pa fini? Kounye a ou vin di m kisa m fè m antre nan inivèsite. Epi li gen manman l andeyò, li gen fò lòt fanmi l yo andeyò ki pa menm konn li, epi l ap fè foulay. Mwen pa pran nan foulay. Abòne a chanèl la, ou pap janm pran nan foulay ankò. Amos el Conquistador.